Mouvman sosyopolitik Debloke Ayiti, gang. Debloke Ayiti prezante l devan laprès. Madam, mesye, bonsoir, byenvini sou paj Kout Je Sou Ayiti, kèlkeswa kote ou ye n ap di w byenvini sou paj Kout Je Sou Ayiti, n ap di w abòne ak paj Kout Je Sou Ayiti, konsa ou menm w ap kapab genyen tout dènye enfòmasyon, tout sa ke n ap poste sou paj Kout Je Sou Ayiti. Jan sa te prevwa an prelid 29 mas 2022 kote gwo mouvman anonse nan tèt peyi an demen si Dye ve, anben aprè midi an blòk 4 è kawotchou te gentan drese Dèlma 47, gwo barikad anflame kawotchou t ap boule an prelid jounen manifestasyon ki anonse demen madi 29 mas 2022 a nan objektif pou choute dèyè premye minis Ariel Henry an pou denonse Ariel Henry pou dechouke Ariel Henry. Pou rele anmwe kont Ariel Henry ki nan objektif pou mande premye minis Ariel Henry retire kò l sou pouvwa paske l pa se yon PM defakto, li pa kapab fè anyen kont zak kidnaping k ap wonje sosyete an depi lontan. Se nan sans sa a mouvman politik Debloke Ayiti bay konferans pou anonse demen si Dye ve y ap sou beton an pou manifeste kont zak kidnaping nan e fè Ariel konnen manda l bout li p ap kapab rete sou pouvwa ankò. Se pwen sa yo ki pral domine aktyalite an. Nelys Nerius, ki se kowòdonatè mouvman Debloke Ayiti, anonse y ap sou beton an demen madi 29 mas 2022, jou fèt konstitisyon 1987 la. N ap nan lari an demen si Dye ve paske se batay pèp la. E nou menm, nou fè pati pèp la, nou pral batay pou tèt nou. Donk, nou ap manifeste demen tou, paske demen si Dye ve, se anivèsè konstitisyon 1987 lan, 35 an. E nou konnen konstitisyon sa a pa janm aplike menm a 15 pousan. Nou menm, nan Debloke Ayiti, nou ap nan lari a, nou mande laprès. Se vre tout moun gen dwa pou yo pale, men demen si Dye ve, pèmèt pèp la eksprime li. Yon lòt bò, kowòdonatè mouvman Debloke Ayiti an mande pou lapolis pran responsabilite l kont tout moun k ap pran lajan pou vin simen latwoublay nan mitan popilasyon an ki pral foule beton an demen madi 29 mas lan. Nou tande tou genyen moun k ap manipile de militan, moun ki itilizab pou yo voye nan mitan nou, pou yo vin goumen pou lajan, kòmkwa se nan mitan nou yo sòti. Nou ap mande lapolis la pran responsabilite li pou anpeche dezòd nan mitan nou, paske nou menm nou pral manifeste pou revandikasyon nou. Pòtpawòl estrikti sila, Josier Girone, mande pou tout ti machann, chofè moto pran lari an pou leve kanpe kont fenomèn zak kidnaping nan k ap fè raj nan sosyete an. Chofè moto yo, ti machann yo, jodi a nou pa ka rete anndan kay paske kidnaping nan li touche tout kouch nan sosyete a, tout sektè. Mizè atwòs ap wonje popilasyon an, nou genyen Matisan jodi a pou ale Kafou, di fòk ou gen de twa 400 dola pou peye. Menm kamyon machandiz ki pou pase pa bato, donk fòk ou gen 500 dola, 700 dola ameriken pou yo mete w Kafou. Josier Girone kontinye pou denonse seri de moun li kalifye de ajitatè ki te fè kwè yo pral chanje sistèm ki pou koulye a y ap tete lang ak Ariel Henry. Dènyèman oubyen nan mwa pase yo, te gen yon pakèt moun ki te fè kwè yo pral chanje sistèm. Jodi a, bagay la bon pou yo, pa gen posiblite pou yo pran lapawòl. Jodi a, nou kwè ke se popilasyon an k ap asime responsablite l. N ap di avèk moun sa yo ki te konn ke se dè ajitatè ke yo te konn ye, yo te se dè zòm denatire yo te konn ye, jodi a, popilasyon an pran desten l an men, ebyen nou mande moun sa yo mete nou aleka, pa vin foure bouch nou nan kesyon popilasyon an, paske se li menm, se pèp la ki anime de konsyans li, donk pou li sòti pou l di. Gaz monte, manifestasyon fèt, 500 moun ki ladan l, ou pa tande Moïse Jean Charles, ou pa tande akolit SDP yo, ou pa tande André Michel, pou n site deklarasyon kowòdonatè Nelus Nerilus ki choute byen fò sou gwoup ki te anfas Jovenel Moïse, li kalifye swadizan yon akò 11 septanm yo te siyen ki jounen jodi an yo kanpe anfas pèp lan. Gaz moute nan manifestasyon an, pa t gen 500 moun non nan lari an. Ou pa tande Moïse Jean Charles, ou pa tande mesye dam SDP yo, depi 11 septanm yo fin siyen sa nou te kapab rele yon akò, depi lè sa yo, yo mete kò yo de kote, kòmsi yo vin anfas nan popilasyon, se vre. Jean Lamour Jeanty, Kout Je sou Ayiti.